E nou salye tout fanatik nou yo e ki pral gade videyo sa e ankò avèk ou menm ki pral pataje l. Alò, nou di Bondye mèsi ankò pou gras li, pou privilèj li. E nou kapab sou panèl la jodi a. Kote ke nou pral fè yon kout lekti pou ou, se nan Matye 7, vèsè 21, n ap li pou ou. Men sa li di: Se pa tout moun k ap plede di Mèt, Mèt, ki pral antre nan peyi wa ki nan syèl la, men se sèlman moun ki fè volonte Papa a ki nan syèl la. Alelouya. Saludo para todo esta noche, a cada quien que va ver el video también que va compartir este video esta noche. Ahí leemos Mateo capítulo 7, verso 21. Ele fala: No todo que me dice Señor, Señor, que va a entrar en reino de los cielos. Solamente lo que hace la voluntad de mi Padre. Tande byen, frè m ak sè m yo, Jezikri ap pale. Li di konsa, se pa tout moun k ap rele Mèt k ap antre nan wayòm kote Papa l ye a, men se sèlman moun ki fè volonte k ap kapab antre nan wayòm nan. Ebyen, frè m ak sè m yo, mwen menm ansanm avèk ou, nou bezwen konnen ki sa k ka enpeche nou antre nan wayòm nan. E osi, se pa tout moun k ap di Mèt, Mèt, k ap antre nan wayòm kote Bondye a. Jesús le dijo: No todo, no todo que me dice Señor, Señor, que va a entrar en los cielos, pero solamente lo que hace la voluntad de mi Padre. Gen anpil moun k ap rele Senyè, Senyè, ki p ap antre nan wayòm kote Bondye wa a. Men ki sa k pase? Se parapò avèk konpòteman yo nan jan y ap sèvi Bondye. Paske gen moun ki fè sa yo vle nan legliz Seyè a. Lè yo vin nan tanp lan, yo adore jan yo vle, yo di sa yo vle. Se sa k fè gen anpil moun ki p ap antre nan wayòm kote Bondye wa a. Jesús le dijo: No todo que va a entrar en los cielos, pero porque hay muchas personas que llegan a la iglesia, que está adorando, que está cantando, pero de verdad no está fazendo para Cristo. Se você está adorando e quer adorar para Cristo, eu não vou adorar para você, eu não vou predicar para você crer em eu, pero lo que mais importante, tudo que você vai hacer é que hacer para Cristo. Tout sa n ap fè, nou menm k ap adore Bondye, nou menm k ap preche levanjil la, nou dwe fè tout bagay yo an favè de levanjil, an favè de Jezikri. Paske gen moun ki vin legliz, egzanp li kapab di, li pa gen anyen l ap fè lakay li, li vin pase yon tan anndan tanp Seyè a. Hay personas que llegan a la iglesia, como no tiene una cosa para fazer em casa, ele fala, ai, eu vou na igreja, vou passar um tempo na igreja. Pero la cosa no es así, mis hermanos, la cosa no es así. É que hacer todo de verdade para Cristo. E por eso Jesús le dijo esta palabra: no todo que está chamando eu que vai entrar no cielo. Solamente pessoa que hace la vontade do Senhor. Se você não hace la vontade do Senhor, você não vai entrar. Se eu também não hacer, eu não vou entrar. Si mwen menm m pa fè volonte Seyè a, m p ap kapab antre nan wayòm kote Bondye wa a. Si ou pa fè l, ou p ap kapab antre nan wayòm kote Bondye wa a. Se poutèt sa Jezikri pale, se pa tout moun k ap rele Mèt k ap antre nan wayòm nan, paske gen moun ki vin legliz la, li pa gen anyen pou l fè, l pase anndan tanp lan, oubyen gen moun ki vin legliz la, li wè jan frè a chante, li wè jan sè a adore, epi kou l rive lakay li, li kòmanse ap kritike l. Tout sa yo fè pati sa. Hay personas que llegan a la iglesia mirando hermano que está cantando, mirando hermano que está adorando. Él fala, hermano no adora bien, hermano no predica bien, entonces você no vas a entrar. Gen moun ki di, lè l antre anndan tanp lan, li wè yon frè k ap chante, oubyen l wè predikatè k ap preche, li di w, frè sa k ap preche a, li pa preche byen, sè sa k ap adore a, li pa adore byen, li pa gen bèl soulye, li pa gen bèl rad. Ebyen, moun sa yo pa ka antre nan wayòm kote Bondye wa. Sa vle di nou pa ka viv an ipokrit. Nós no puedo hacer hipócrita, é que hacer todo para Cristo, é que amar su irmão. Es que ama todo en la iglesia, hay que ama todo. Porque somos familia en la iglesia. Por eso Jesús está falando esta noite. Por eso Jesús está falando esta palabra. Se você não hace la vontade de Padre, você não vai a entrar. Si w pa fè volonte Papa l, ou p ap kapab antre. Paske gen moun ki legliz la, ki vin adore, men de kè yo, yo pa la vre. Y ap panse lòt bagay. Frè m ak sè m yo, tout bagay sa yo li lè pou l chanje nan nou menm. Mis hermanos, hay que cambiar todo esta noche. Cristo viene. Cristo te ama, mis hermanos. Cuando no está en la iglesia, hay que hacer todo para Cristo. No faze nada por homem, no faze nada por mulher, hay que fazer todo para Cristo. Porque Cristo está viendo todo, mis hermanos. Cristo es bueno, mis hermanos. Si você está aqui esta noche, si el pastor pregunta a você, quem que va en el cielo, se Cristo viene hoje, você pode dizer, sim, eu vou. Porque você está aqui, hay que ir com Cristo. Hay que ir com Cristo esta noche, mis hermanos. Aí, nós não pode vivir sin Ele. No puede vivir sin Ele, pero Ele es grande y poderoso. Nos, esta nome sua está escrito en el libro de la vida. Meu nome está en el libro de la vida. Pero, ¿qué nos vamos a hacer? Hay que comportar bien en Cristo, mis hermanos. Dios te amo mucho. Dios te bendice a cada uno de vos esta noche.